siy de gratitid pou sa Bondye fè pou ou. Ba mwen leve de men w anlè, di, Senyè, mwen pa dwe janm bliye byenfè ou yo. Ann nou di sa, Senyè, mwen pa dwe janm bliye byenfè ou yo. Kèk bagay ke Bondye fè pou ou, se pa sou l sou lè l fè li, men li fè li avèk yon entansyon. Plan Bondye se pou l elve w, men Satan, plan pa l se pou l dehumanizing you, sa vle di ke li degrade w, li fè w pa sanble anyen. Men m di Bondye mèsi, paske pandan ke Satan li gen yon mastè nan dehumanizing people, but God has a doctorate in elevating people. Pandan ke Satan l ap degrade w, men Bondye kisa l fè? Li elve w. Paske se la ke li gen doktora. Satan se mastè l gen, men Bondye se doktora ke l genyen. Paske li kapab pran yon moun nan garbage, yon moun ki pa sanble anyen menm, epi li fè l chita pami les grands. Paske nan Sòm 113, vèsè 5, rive nan vèsè 8 la, pa gen tankou Senyè a, Bondye nou an, li chita anwo nèt, li bese je l pou l wè sa k ap pase nan syèl la ak sou latè, epi kisa, li bay pòv malere a men pou l fè l soti, kisa, nan pousyè a. Sa vle di ke lè l di ke soti nan pousyè a, mes frères et sœurs, se ke soti nan fònikasyon, soti nan adiltè, soti nan fimen, soti nan adiksyon, soti nan dwòg, soti nan tafyatè, soti nan pònografi, soti nan jwe daza, Senyè a, li lonje men l, li retire endiy nan, li retire l nan pousyè a, li wete l nan mizè, epi li fè l chita pami gwo chèf. E pa nenpòt ti chèf non, men chèf ki nan asanble pa l. Alon Bondye! Alon. Tout sa w pa bezwen, kisa ou voye w nan garbage, alelouya, men n ap sèvi yon Bondye ki konn resikle moun. Tout sa ke ou pa bezwen, tout sa lèzòm wè li pa gen itilite ankò, pastè, nou voye yo jete, men Bondye se moun sa ke l ap chèche. Misye sonje bagay sa wi, sonje. Men li sonje lè l avèk zanmi yo te konn ap byen viv avan li te fè maladi an. Avan li te fè maladi lalèp la, yo te voye l jete. Men, kantik lan di kisa? Di Jezi kisa? L ap tande w. L ap tann ou. Bra li louvri kisa byeneme? Jezi kisa? Li vle ba ou lavi. Pandan ke Satan kisa l ap fè? L ap egòje moun, l ap touye moun, l ap detwi moun. Men Jezi Kris kisa l vle? Li vle ba ou lavi. W ap mache, ou pa konn ki kote w prale, ou pa konn ki kote w soti, paske peche a li gentan fin anvayi lavi w. Ou gen dwa di konsa ou pa fè maladi lalèp fizikman, men espirityèlman, gen peche ki nan lavi w. Se maladi lalèp. Lalèp la li kòmanse tou piti. E menm jan tou, peche a, kisa nou di w, li kòmanse tou piti. E se gade w gade, epi si w vin wè kisa, peche anvayi lavi w, epi karaktè w defòme. M pa konnen ki eta ke w ye ansanm avèk Kris, nan ki dimansyon ke w ye avèk Kris. Men èske w ta renmen fè deklarasyon mesye sa ye pou di Mèt la gen pitye pou mwen? Leve de men w anlè, leve de men w anlè, leve de men w anlè. M santi gen moun ki ta renmen di sa, Mèt, mwen konnen eta m pa bon, men gen pitye pou mwen. Mèt, mwen konnen m ap viv nan peche, men gen pitye pou mwen. Mèt, mwen konnen mwen poko batize, men gen pitye pou mwen. Mèt, mwen konnen ke lavi m pa dwat ansanm avèk ou, men gen pitye pou mwen.